Big up tout moun, m byen kontan retwouve nou jodi an la pou yon nouvo videyo. Ebyen nan videyo jodi an la m pral pale de Bedjine. Bedjine jan nou tout konnen l te gen yon foto ki t ap sikile sou entènèt la pandan dènye jou sa yo, yon foto ke li fè ansanm avèk Richard Cavé. Gen anpil moun ki t ap poze tèt yo kesyon, kisa 2 moun sa yo menm yo gen ansanm? Ebyen jodi an la nou gen verite a nan 2 pla men nou, Richard Cavé gen yon mizik videyo klipe ke li fè ansanm avèk Bedjine ki rele Koupab. Mizik sa ki ap sou albòm Kay lan, so Kay ki anonse albòm ni, sou albòm sa gentan gen nenpòt 5 videyo ki gentan fini. So nan videyo sa nou pral pale de tout dosye sa yo, plis tou nou pral fon ti pale tou de Kadilak. Kadilak li menm ki anonse mizik pa l ki rele Vanpi, kote ladann l ap trete medam yo de vanpi, paske medam yo yo menm yo toujou ap bwè san gason. So nan videyo sa ou pral gen anpil bagay ou menm ou pral konnen. So m ap envite w gade videyo a jiska lafen, men si w ta nouvo sou chanèl la, m ap di w pran yon ti tan abòne ansanm avèk chanèl la, plis aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou w kapab okouran chak lè nou ta lage yon nouvo videyo. Ebyen san nou pap ajoute anyen ankò, n ap antre tou dwat nan news yo. Ebyen jan m te di w an, nou gen Kay ki anonse albòm ni. Ebyen sou albòm sa n ap jwenn Bedjine e ta sanble tou n ap jwenn Medjy Enposib tou, paske gen youn nan videyo, videyo ki rele Jije m nan, ebyen mwen wè Medjy li menm li parèt ladann. Gen anpil moun ki gentan ap felisite Bedjine pou bèl kolaborasyon sa, gen anpil moun tou ki ap di Rutshelle li menm li te fè plis pwa ansanm avèk Kay ke Bedjine. Nou tout konnen ke Richard Cavé te fè yon mizik ki rele Kansè ansanm avèk Rutshelle, gen anpil moun ki gentan ap konpare mizik sa ansanm avèk pa Bedjine nan san ke mizik Bedjine nan li menm li poko sòti. So nou menm nou rete pou nou tann, men ta sanble Kay ap vin pou kont an. Tout djaz ranje kò nou, Kay ki gen 5 videyo klip li pral lage nan jou yo, ebyen Kay ki sanble ap vin pou kont. So al anba nan kòmantè di m sa w panse de bèl kolaborasyon sa ke Bedjine fè ansanm avèk gwoup Kay. So di m si w panse mizik sa ap on hit, di m tou si w panse li menm li pap hit. Ebyen jan m te di nou an, nou gen Kadilak li menm ki pral sòti yon mizik kote ladann li trete medam yo de vanpi, e gen anpil moun ki t ap kritike Kadilak paske li t ap chante gason engra ansanm avèk Bedjine. Ebyen kounya Kadilak li menm li vin atake medam yo, li di medam yo se vanpi, menm si gason yo pa sou sa, medam yo yo menm yo toujou ap bwè san gason yo. So m pral fè nou tande yon ti pati nan mizik sa a, ann aprè nou menm n a pral anba nan kòmantè pou di m sa n panse de sa m fè nou tande a. Ann al tande ansanm. Mizik sa gen plis moun dèyè l. Kadilak, mesaje. Mizik sa. Mizik sa rele vanpi, w ap di cheri w se yon vanpi. Bon, m pa bezwen di bay eksplikasyon kisa vanpi e vanpi a ye. Tout moun Miragwàn ki deja branche, e peyi m la m sòti. M big up tout moun ki anba live sa tou, e tout moun k aletranje, tout moun k Ayiti, m big up nou. Mizik sa rele vanpi. M pa konn si moun ki la yo gon vanpi nan vi yo, mwen menm m p ap ba w manti, m pase anpil vanpi nan vi m. E m p ap bay eksplikasyon sa k vanpi a tou. E men sèl sa m konnen vanpi se moun k ap souse san moun. E wè ni tèks mwen yo toujou fòkè. Gon moun ki te di m sa dènyeman wi. Moun nan ekri m an prive, moun nan di m konsa, Yo men m pa konprann tèks mizik yo menn, ou oze twòp menn, gen bagay menn m pa konprann w ap di nan mizik ou yo menn, e tit mizik ou yo fòkè. M di a, ou konnen kite m, kite m, kite m lage mizik pou fanatik yo. Mizik sa rele Vanpi. Nou bezwen konn sa k vanpi a? Si nou bezwen konn sa k vanpi a, ban m ba nou ti kal nan sa k vanpi a, tou piti. Cheri ou son vanpi. Vanpi. Cheri ou son vanpi. Si n bezwen konn sa k vanpi a, m vle live la rive a 1000 moun. Pataje live la, paske fòk anpil moun konn sa k vanpi a. Jounen jodi a fòk anpil moun konn sa k vanpi a. Paske anpil nan nou la gon pakèt vanpi nan vi nou la. Gen gason ki gen vanpi, ki gen vanpi fanm, gen fanm ki gen vanpi gason. Jounen jodi a la, fò m ba n mesaj la pou m di n kisa k vanpi. Mwen menm m pran nan vanpi deja. E mari m se moun la wi, mwen rantre nan yon bon fanmi. Bon bagay, moun Miragwàn, bon moun nèt ale. Fè l rive 1000 moun, m ap eksplike n sa k vanpi a. M pwomèt nou, m ap ba nou ti oke. Men l 1000 moun, fò l 1000, oke, 1002 moun. Men vanpi a. Men vanpi a. Vanpi, Vivan, vivan, vivan! Mesaje. Vanpi. Cheri w son vanpi. Eh, eh, ay. Vanpi. Yeah, yeah. Cheri w son vanpi. Cheri w son vanpi. Eh, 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 ah, ah. Ou fè m santi m overdose. Yeah. Yeah, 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 yeah. Se sèl lè règ ou pran poz. Ah wi. Fatige, fatige. Santi m fatige la. Mwen vle demonte m. Tèt mwen ap vire la. Mwen bezwen remonte m. Depi m monte w pa vle m desann. Sòti janvye rive an desanm. Si w poko vini fò m ret tann. Vire tounen fò n sou kabann. Baby, baby. Nou gon ide de vanpi a kounya la. E gon ti pati nan vanpi a la ki di konsa. Tande! Se sèl lè règ ou pran poz. Eh, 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 fatige m fatige. Santi m fatige la. W ap demonte m. Ou vle demonte m. Tèt mwen ap vire la. Mwen bezwen remonte. Tèt m ap vire m bezwen remonte m m pran nan vanpi. Gen moun m pap ba w manti lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, 2 fwa pa jou, 3 fwa pa jou vanpi. Ou fè baton nan la. Mesye, èske nou pran nan vanpi deja? Ou konprann? E medam yo la m pap ba n manti, yo gon pakèt bann vanpi gason nan vi yo la, vire tounen k ap tagèt yo. E ou konprann? So mwen m pap ba w manti, men m pran nan vanpi deja. Lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, pye m ap tranble, m reziye m. E m bwè bwason tranpe. Mande Felina nan tout boutik vire tounen. Mande Felina nan tout boutik, èske w konprann sa m di w la, m pran nan vanpi, vanpi, vanpi. Gen moun ki konsa yo. Fanm w ap souse, se san m w ap souse, se kann w ap souse, baby, baby, baby. Fòk nou fè l nan pisin nan, fòk nou fè l nan pisin nan. Lendi, tout kote fò n fè l. Bon, m ba w ti kal nan vanpi a. Se mizik sa e Mana te ki vote pou sòti, bien entendu. E se sa. E lè l voye vanpi a pou mwen. Manager a vle vanpi pou sòti e m gon vanpi nan. Gon fanm ki di konsa l gon vanpi nan men l. Mwen m pa ba l manti mwen. M pase anpil vanpi. Jis kounya m gon vanpi nan men m pa ba l manti. Vire tounen maten, midi, swa. Pafwa pye m ap tranble, e tout m fèb, 3 zè di maten, 2 zè di maten, e m vanpi nan kò m. Èske w konprann sa m di w la? Tout lè sa yo vanpi nan kò m. Antouka, si w pran nan vanpi menm jan avè m, deja pataje live la, gen yon pakèt gason, gason yo pi vanpi. Yo, gen moun ki di konsa gason yo pi vanpi. Èske se vre medam? Èske oubyen èske se vre mesye? Èske nou pi. E mwen menm m pap ba n manti, mwen m son vanpi men m son yon ti vanpi. Lè m di m son ti vanpi, mwen m son ti vanpi. Ou konprann sa m di w la, mwen menm depi m jwenn yon de twa gout san pou m bwè, depi m gentan jwenn yon de twa gout san pou m bwè, mwen menm m rilaks. Èske w konprann sa m di w la? Depi m gentan jwenn yon ti san pou m bwè tou piti, mwen m vire tounen m ap bwè san. M ap souse san moun nan la, epi m kole dan m bò kou l, epi m ap rale san met atè. Èske w konprann sa m di w la? Mwen menm, m pa ba w manti, yo souse san m. Men lè m jwenn yon vanpi ki souse san m, mwen menm m pa ba w manti, l pa kite anyen. Pa kite anyen, l souse tout san m nèt. Tout venn mwen pa gen anyen ladan l ditou, ditou. Se vanpi yo ki bon. Miragwàn an aksyon. Antouka, mezanmi, vanpi ap souse w. Si vanpi ap souse m, antouka, m pran nan vanpi deja. E tout moun nèt pran nan vanpi.